Gen yon medya la ki fenk sot pale de pitit Fednaelle. Ebyen tout plim leve sou Fednaelle. Fednaelle sòti nan silans li e li menm avize ke tansyon l monte e si pitit li mouri, medya sa ap responsab. Humm mezanmi gen bagay nou wè Fednaelle le plus souvent pa janm renmen pale, lè yap pale de li men depi ou pale de pitit li ebyen tout plim sou dol monte. M envite w rete gade tout videyo sa pou plis detay e nou pral pran yon ti poz nap tounen touswit. Hello hello sa kap fèt abòne m yo kòman nou ye jodi an mwen kontan rantre lakay ou avèk yon lòt videyo ebyen deja mwen di w byenvni sou chanèl Fedou Fans lan ebyen jan mwen te di an nan videyo sa nou pral pale w de Fednaelle li menm ki pa pòte l byen la nan moman ke map pale avè w la li vrèman enève li vrèman vrèman eksite. Avan menm ke m rantre nan detay yo, kite m remèsye chak grenn moun ki pran le swen, ki abòne avèk chanèl lan e ki toujou gade videyo m yo. Deja mwen di w yon gran gran mèsi pou sipò w. Ou menm si w ta tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, pa ezite abòne avèk chanèl lan. Peze ti bouton subscribe lan epi kloche ti klòch lan pou w kapab jwenn tout notifikasyon lè mwen lage yon nouvèl videyo. Ebyen nou pral pase nan videyo an touswit. Ebyen jan mwen te di nou an gen yon medya ki pran plezi l pou l te.